tan an gentan fè nou defo, paske l ap vrèman ta. Kesyon sa yo, n ap reponn yo semèn pwochèn. Jan legliz la gen tripotay fè jan pou pa reponn kesyon sa yo? Bon. Sèlman nou ka pran ti pasyans pou li. Mwen menm tou m te poze kesyon. Ou pa konn ki tripotay legliz sa gen ladan l non. Sèvant, ou mèt chita, nou konprann ou, ou gen rezon. Men, an nou jere sa pito, semèn pwochèn n ap reponn ak tout kesyon. Mwen pou montre w kote legliz la vin nan gade w wi. Madanm bese ton w. Sèvant fò n konnen legliz. Madanm sa bliye se legliz li ye. Mezanmi. Jan tripotay legliz la. Kesyon wi. Chita mezanmi. Pou jan tripotay legliz la nou vle afè moun anpil legliz la wi. E moun sann chita mete respè chita pou fè jan reponn kesyon yo wi. Madam poze yo poze kesyon. Mezanmi konn se legliz nou ye. Mezanmi. Non m pap ka rete. Tout kote moun yo ye fò yo. M pap ka rete m ap prale paske nou tripotay legliz la twòp fò frè jan reponn kesyon yo nan legliz la m pap ka rete. Byeneme, byeneme, tande. Nou konprann li, li gen rezon l. Li gen rezon l. Men n ap jere sa, semèn pwochèn si Dye ve, n ap reponn avèk tout kesyon yo. Tout moun ki poze kesyon, nou mèt pasyante, n ap reponn ak tout kesyon yo. N ap mande frè Orlens vini mete fen avèk seyans sa a pa lapriyè. Byeneme, n ap reponn. Priye pou mete fen avèk etid la. Mezanmi byeneme, nou konnen nan tout bagay gen yon fen. Te kòmanse pa lapriyè, n ap kanpe pou nou kapab fini pa lapriyè. Dieu de miséricorde, Dieu incomparable, nou di w mèsi pou si gran jou sa, nou di w mèsi pou aprèmidi an, e nou te ankò wè yon si bèl etid. N ap mande w va akonpanye chak moun ki la. Menm jan tèm nan te di l, Lanmou fratènèl. Ou va ede nou pataje lanmou fratènèl pou ke nou ka gen renmen youn pou lòt. Amèn. Amis en paix, que Dieu vous bénisse. Amen. Frè Jòb, m bezwen lajan wi, fò w reponn mwen kesyon an. Semèn pwochèn, pa fatige w. Semèn pwochèn. Ok. Ah, frè a. Sa, an pasan, bagay sa toumante m tou wi. Pou m granmoun lakay mwen, m ap kalkile boul pou m al jwe pou n pou timoun sa yo vin di m bòlèt pa bon. Timoun sa yo fò m ta voye yo ale. M al voye yo lakay paran yo. Ti bagay ou kapab jwe sou telefòn ou, teknoloji ap avanse, bagay ou ka jwe sou telefòn ou. Fò m fè yon jan vre wi. M ap fè yon jan ak timoun sa yo wi. Yo pa eklere, yo pa bezwen lajan. Ou wè m toujou fre. Gade, ti chemiz mwen byen klasik, ti pantalon m sou mwen, tenis mwen bay. Frè chèlbè m ye o. Oh! Oh! Jack Pepe. Sè Mia. Wi, sè Mia. Oh, m panse w pa t wè si se mwen non, frè Pepe. Oh, mezanmi, kòman m pa wè kiyès la? Oh, kòman w ye la? M ap kenbe ak Jezi, ou konn. M wè sa, m wè n ap kenbe vre. Kòm ou konnen m pa ap rete non. Travay m pral travay la, m pa menm gen tan, m wè w la, m tou kanpe pou m pale avè w paske m byen bezwen w pandan m wè w kanpe a. Ok. Sa w konnen k pase? M al travay, m pa gen tan, e pa dat m gon kòb pou m bay legliz lan, ou konnen, depi w pa gen tan. Wi, m pa sonje non frè a non. Wi, frè Jòb. Frè Jòb ki te mande yon kòb nan legliz lan pou yon sèvant ki malad. Kòm mwen tou wè w la, m ap tou ba w kòb la, w a bay li legliz lan mwen. Ah, ok. Gon sèvant legliz la ki te malad vrèman. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Ou ka ban mwen li. Mèsi. Fè m pa rete non frè m. M ale yon lòt fwa ankò. Ok sè. Dakò. Sè Mia! Sè Mia! Di sa w fè m sanble. Mia, kot sa m fè w la, sè Mia? Ou wè se a legliz la w te mache, se pa fout mwen kalòt wi. Sa w ap di la, sè Mia? Poukisa m ap di sa? Ou wè sa w fè a lojik? Mia, pa di anyen non, sè Mia. Gad figi mesye a. Se o, kot sa m fè la? Ti gate m gate men Fidèl la wi mezanmi. Ki t ap bouskile m, frape m mezanmi. O! Bèl sè konsa, grate l men l epi l ap fè stil. Se o. Fidèl sa, fò m manyen l kanmenm wi. Fò m manyen l kanmenm. Se. Ou wè Bondye vle m vle vòlè la vre. Gad kote l fè yon lajan pou mwen mesye. Fò m al jwe yon boul wi. Ici-bas, bonheur suprême. Avec Dieu, je ne crains rien. Il fait tout puisque je l'aime. Concourir à mon seul bien. Je puis croire sa promesse. Son amour ne change pas jusqu'à ma blanche vieillesse. Il dirigera mes pas. Son amour ne change pas. Kòmsi m tande Maria frape. Jusqu'à ma blanche. Oh, Maria frape. Oh Jésus. Jamesley! Jamesley! Wi, matant. Pa frape anba kò w, kote w te ye la? Anlè a m te ye wi. Men yon moun ap frape baryè a, al gad kiyès sa. M pa t tande, matant. Bonswa. Bonswa. Silvouplè, sè Ashley pa la? Wi, li la. Kiyès t ap mande pou li? Se Regina. Ok, m ap mennen w kote l. Dakò. Mèt swiv mwen wi. Madam, ou mèt chita wi, annatandan m rele tatin pou ou. Ok. Bòs mwen wè wè la. On boul m vin jwe la e. 30 03. Bondye beni w. Bonswa sèvant. Bonswa. Mwen pa panse m deranje w? Non, pa vrèman. Ok. Chita. Mèsi wi. Alò mwen eskize w, paske m t ap fè yon ti travay anndan, ki fè m soti konsa. Pa gen pwoblèm. An nou pale. Mwen se Regina, mwen abite nan zòn nan wi, pa twò lwen. Men, mwen gen kèlke bagay k ap pase nan lavi m, men mwen te bezwen yon bon sèvant de Dye nan zòn nan pou te ede m. Se sa k fè mwen te vin kote w, pou w te ka ede m konprann kèlke bagay. Ok, Pa gen pwoblèm non. E Bondye toujou mete moun ki gen difikilte, pwoblèm sou wout mwen pou m ede yo avèk dè konsèy. M beni non Bondye pou sa paske se bò kote m ou vini. Ou vini nan bon. An nou pale non pitit fi m, sa w genyen? Jan m wè la, e repons tout moun vin chèche, n pa bezwen priye non. Oh non sèvant. Okontrè se lakay Bondye ke nou ye, tout bagay kap kòmanse, li dwe kòmanse pa lapriyè. Sè Dina, lapriyè pou nou silvouplè. Legliz Bondye beni nou. Amen. An nou kanpe pou nou ka lapriyè. Dispoze nou. Bèje nou, pwotektè nou, defansè nou ki anwo nan syèl la. Mèsi pou gras ou, amou, konpasyon. Men frè Jòb ki pral kondwi nou nan etid la, n ap mande w va entèsede pou li, w va pale pou li, w va fè l gras. Nan non Jezi gen tout pouvwa. Amèn. Fè gras ansanm avèk frè Walens. Byeneme nou santi n kontan aprè midi a pou nou la yon lòt fwa ankò. E m felisite nou byeneme pou motivasyon nou, pou ponktyalite nou. Alò e aprè midi a n ap kontinye sou menm tèm sa ki se lanmou fratènèl. Èske nou ka raple m li ankò? Lanmou fratènèl! Dakò. Nou pral pase avèk frè Jòb, avan menm nou pase avè l, n ap mande w va aplodi Sentespri nan lavi l. Jodi a frè Jòb, m vin bonè frè Jòb, pou m tann repons a kesyon yo. Paske frè Jòb, lè w gad legliz la frè Jòb, frè Jòb pa gen avni nan legliz la. Yo tripotay twòp nan legliz la frè Jòb. Wi, wi, m dakò. Bon, m di w la frè Jòb, fò w bay repons yo rapid a kesyon yo pou tripotay la fini anndan legliz la frè Jòb. Ou te poze kesyon, ou bezwen repons lan. M pa t bezwen poze kesyon masè. Madanm, tan cho, aprè la m wè l ap jwe bòlèt. Mezanmi sispann, e legliz nou vini ui. Ou wè sa tou sèm. Jezi gras pou legliz la gras. Frè Job, silvouplè nou ka kontinye, paske nou fòk nou fè etid lan ok. Avan tou frè Job. Lè w tande sè a di li te wè m nan bòlèt la frè Job. S on kouzin frè Job m gen m pa wè lontan. M ap pase bò bòlèt la pou m vin legliz, li rele m. Frè Job wè lè m di legliz la malad la frè Job moun yo tripotay frè Job. Ma sè m m tande frè Job tande w men konsa dam sa ye menm wi. Jezi! Mezanmi e mwen salye nou nan non Jezi. Se sa wi nou ap pale depi semèn pase se tolerans, sipò youn pou lòt anndan legliz la. Nou tout gen rezon. Men nou pral fè tout efò nesesè pou nou kapab reponn avèk kesyon yo jodi a. M konnen se pou sa nou la, gen moun ki la bonè, gen moun ki vini aprè, men n ap reponn tout kesyon yo. Ok, sè Ashley. Mwen se yon jèn fi, mwen ap viv avèk ti sè m. Mwen gen anpil bagay ki kenbe m nan soufrans, menm jan yon bèt ki antòtye nan kòd. Mwen se yon moun ki prepare, ki ta dwe jwenn anpil pòt de sòti. Men elas. Yon lè pandan mwen te chita pou kont mwen, te gen yon pèsonaj ki te avanse pre m. Sitou nan milye kote l te wè m te chita a. Lè li te vin pale ansanm avèk mwen, mwen te esplike l pwoblèm mwen. Men li te di m konsa ke pou m te mete Bondye nan lavi m. Apre sa, lè ke mwen te vin ap pale avèk ti sè m, li te di m menm bagay la. Men sèvant, oparavan, ti sè m nan pa t konn pale m bagay konsa. Men, m twouve sa vrèman biza. Paske, pèsonaj lan te di m pou m envite Bondye nan lavi m. Epi, ti sè m nan te di m menm bagay lan. Sa te pouse m reflechi anpil, paske mwen te bezwen yon bon sèvant de Dye nan zòn nan. Se rezon sa k te plis fè m pran chemen lakay ou. Ok, mwen pran pasyans pou m tande w pitit fi. Avan tout bagay, w asepte Jezi deja? Wi, mwen asepte l. Ok, se byen sa. Ebyen se yon sèl bagay ki genyen, fè l konfyans. Depi w fè l konfyans, pa gen anyen ki enposib ak Dye. Paske si ke ou met lafwa w nan li, ou kwè ke se sèl li menm ki ka ede w nan sitiyasyon ke ou ye an, sè ke Bondye vle fè yon bagay tou nèf nan lavi w. Imedyatman ou fin la livre ou ba li, w ap wè tout bagay mache a lè, lè ke ou vle an, jan ke ou pran Dye a, paske pa gen anyen ki enposib pou li. Ou wè tout sa m di w yo, depi w pran yo an chaj, ou fè lafwa, Bondye ap rezoud tout bagay pou ou. Avan tout, ou gen yon asanble w pèsevere? Non, m pa gen yon asanble. Mwen ap envite w nan asanble Pèseveran e sitou jedi gen yon jèn. M ta renmen w patisipe avè m wi. Enben oke, men se a ki lè? A 8 è. W ap pase vin jwenn mwen la, epi n ap tou ale ansanm. Avan tou, ou gen Bib? Wi, mwen gen yon ti sè m ki gen Bib. Ebyen oke, mwen gen yon sak, m ap fè w kado sak lan. Epi kòm mwen genyen pou m al, m ap fè w pou t al sou Lamontan avè w, epi pou n kapab fè wout la ansanm. M p ap neglije, m p ap lage w. Oke, m la, m ap sipòte w fason m kapab. Oke, ou mèt fè m konfyans, m ap ede w. Depi Bondye ka voye w la, sèke se paske l konnen m kapab ede w. Oke, kèlkeswa pwoblèm ou gen, difikilte ou gen ou pa, ou pa bezwen neglije apwoche bò kote m. Dakò? N ap kanpe pou nou fè yon ti antre, m al pran ti pen an. Dakò? Dakò. Mes bien-aimés, ki tèm nou t ap trete semèn pase a? Lanmou fratènèl! Lanmou fratènèl nou t ap pale semèn pase a, se yon tèm ki enpòtan pou legliz la. E se sa k fè lè n ap fouye nan Labib, nou pral jwenn ke lanmou se Bondye menm. Lanmou se bon kè. Lanmou se pataj. Lanmou se tolerans. Lanmou se padon, se rekonsilyasyon. Se sa nou t ap pale semèn pase a. E lanmou tou se fè volonte Bondye. Se sa k fè te genyen de tèm ki te enteresan pou nou. 1 se chèche lanmou. Frè Jòb, genlè w pa t konprann sa m te di w la frè Jòb. Frè Jòb, moun yo se repons yo y ap tann nan men w wi frè Jòb. Ok sèvant, ok sèvant. Franchman, m pa konprann non sa frè Jòb ap fè la. M pa konprann. Byeneme, nou te kòmanse byen saj, an nou kontinye menm jan non, frè Jòb. Byeneme, nou te oblije fè rapèl tèm nan, nou pa t ka rantre konsa vin reponn kesyon. Donk se sa k fè nou fè tout ti rale sa yo. Mèsi pou pasyans nou kanmenm. Rena ap ri, sa poko janm anyen non mesye. Lè m voye nan fenèt la papa, fanm, m wè mari fanm nan ap kouri dèyè m. Bon chans mwen l poko wè vizaj mwen. Lè m kouri, m vin rive nan yon kafou m pa wè si pou m monte si pou m desann non. Men m jwenn yon vye kamyonèt te gentan ap ranje. A mekanisyen ap ranje. A, m wè yon lwil machin nan, m pase tout nan vizaj mwen, tout rad mwen. Ou sal figi w menm. A, m sal figi m monchè. M rale, rale limyè machin nan mete atè a. Misye ap kouri a yon vitès, misye pase teke m. Gade. Lwil lan, e, bagay la piw. Sa papa. A, m di, lè m kouri dèyè l, m di, yo, ou t ap kraze bagay mwen. Misye di, o, eskize, eskize. Ou bon sou li menm. Kèt menm. Tann, misye mande w padon aprè w fin kraze madanm nan. O, m kontan mwen m di w monchè. Kounye a, m di misye ou t ap kraze bagay mwen. Misye di eskize, misye di ou pa wè yon nèg k ap kouri la mwen. M di a m fè sou yon nèg k ap kouri la, m panse kèk vòlè. Ou tou bon sou misye. Ou tou bon sou misye. Bon manti vòlè. Epi, misye ale. A jan m di w la monchè, m gon sou egare a, e demen si Dye ve, fanm nan pote bagay la ban mwen jan m bezwen l la. Ah! M pa ba w manti, mwen, m t ap konseye w retire kò w papa, paske. Enben patizan, tann. W ap tann lè pou w mouri oubyen? An, pou w retounen nan fanm sa ankò nan demen si Dye ve? Oh, fanm nan vin lakay mwen. Baz mwen, m t ap voye lè lè m pa trap li. Mesye, ah, mwen konnen w foulay wi. Mesye, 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 gade bèl biblo, mesye. Bèl biblo, mesye. Mesye, fòk moun ta rive, mesye. Sa w fè, pa ti kale non. M pa prale, papa. M pa prale. Konnen mawozo sa ta prale, toujou ap bay pòz frè legliz li bon konseye. Ou pale m de frè legliz menn. M di w m pa prale, w ap pale m de frè legliz. M kwè nan ou wi menn. Ah mwen m prale. Ale, m kwè nan ou wi. Bòn chans. Demwazèl k avèk wòb nwa. Demwazèl. Wi. Salut. Ou kanpe m sou wout mwen, si w gon bagay pou di m, ke w di m li. Paske m prese. Bonswa, mwen pou pale avè w. Ou rekonèt mwen? Wi, kiyès k ap pale avè w la? Kiyès? Kiyès? Prezidan peyi a? Madam. Yo, sa pral fasil men. Ah, misye te twò cho. Pou etid sa, frè m ak sè m yo, te genyen 3 moun ki te poze kesyon. Premye moun nan se te frè Terson. Kesyon pa l la te baze sou moun k ap taye zèb anba pye moun. Men byeneme, kòman w konprann sa, yon moun ki legliz la, ki se sèvant, ki se sèvitè Bondye, k ap taye zèb anba pye moun? Bib la di nan Efezyen chapitre 4, vèsè 31, Mezanmi bagay sa yo li pa bon pa fèl. La bib mete nou an gad poun pa genyen jan de konpòteman sa yo. On moun ou legliz ou pa kap taye zèb anba pye moun lè sa w mechan. Bib la rele w mechan. Dezyèmman, nou gen sè Medjou ki te poze on kesyon. Moun kap pale moun mal. Tande byen. Nan Pwovèb chapitre 13 vèsè 3, li di, Moun ki gen kontwòl bouch li, l ap byen veye sou nanm li tou. Sa sa vle di? Bouch ou fò w kontwole l. Ou pa ka fè sa w vle avèk bouch ou. Tripotay se ou, lang long se ou, pale moun mal se ou, epi ou men anlè. Non, li pa posib. E sa k fè, mes bien-aimés, on moun ki la. Ou pa gen dwa konsa. Si w konsa la fò w chanje. Fò w aprann pran konsyans. Ou di Jezi ap retounen. Ou di w se pitit Bondye. Epi pi gwo moun k ap pale moun mal la se ou. Sa lèd. Ou ta kite sa pou lemond. Donk si yon moun konsa la fò l chanje. Fò w chanje. Epi gon lòt bagay ankò. Gen sè Malia ki poze yon kesyon. Ou gon moso pen ak dlo sikre. Epi yon sèvant, yon sèvitè, li pase wè w lakay ou. Men sèvant, sa w genyen an, li mèt piti, fò w pataje. E lanmou k mande l. Ban m ba w yon referans. Nan 1 Wa chapitre 17, met sa nan tèt ou. Genyen Eli, pwofèt Eli ann Izrayèl, ki sot fè yon pakou. Misye mache, l mache, l mache. Epi, misye rive yon kote l grangou. Bondye pral voye l lakay yon vèv. Vèv sa a te gen sèlman yon ti kras farin ak yon ti kras lwil. Ou konn sa sa vle di? On moman kote gen grangou, on ti kras farin pou l fè on ti pate pou l manje ak pitit li. E apre, pou l tann lanmò. Lè sèvitè a parèt, sèvitè a di, Sèvant, sa w gen la a? Epi sèvant lan eksplike l. Sèvitè a di, Ou mèt fè l ban mwen. Si w te nan plas sèvant sa a, sa w t ap fè? Ou t ap di nèg sa a, e rayi l rayi w? Ebyen, imedyatman l fè ti pate a pou li. Se gade l gade l wè, o, li gen plis farin, li gen plis lwil. Men byeneme, lè w bay nan Bondye, Bondye ap beni w. Moun w wè gen k pa vle pataje avèk moun, se chich li chich. Se yon demon k antre nan li, li fè l di. A la manière de la parole de Dieu, il faut partager. Menm si bagay la piti fòk nou pataje. Amen. Frè Jòj poze yon kesyon. Li di l gen lanmou, kisa pou l fè pou l gen lajan? Kisa Bib la di? Se travay pou travay wi. Se travay pou travay. Si w vle genyen, si w vle posede, si w vle pwospere, se travay pou travay. Nan liv Pwovèb lan, li pran egzanp foumi, wi, k ap travay pandan gen yon bòn sezon, yon sezon sèch. Poutèt lòske pral gen sezon pluvieux yo, ebyen pou yo gen dekwa pou yo nouri. Donk ou menm tou se travay pou travay. E pa yon kesyon de aza kisa pou fè non, se travay pou travay. Amen. Ou pa ka anndan legliz pou chèf tripotay la se ou. Ou pa ka anndan legliz manman tripotay la se ou. Pou anndan legliz lan epi moun kap pale moun mal la ou se chèf la. Sa w fè ak bib la? Sa w fè ak vèsè yo? Konprann pou anndan legliz lan. Ou gen sèvant sa ki gen sèl kichta bò kote l pou l ap pale l mal. Èske sa posib? Donk fò nou pratike lanmou. Fò nou pratike lanmou. Fòk lanmou danse nan legliz la. Fòk lanmou pale nan legliz lan. Fòk lanmou chante anndan legliz lan. Poukisa nou la? Se lanmou Bondye k mete nou la. Antre nou, nou pa ka pale lòt la mal. Nou pa ka chich. Swadizan sa w genyen an, l p ap fè anyen pou ou. Se bay pou n bay, pou konn sa bay bay. Si nou la, se lanmou ki mete nou la, fò n pratike lanmou. Kòman w konprann pou nou legliz, pou youn ap taye zèb anba pye lòt? Èske w t ap kontan yo fè w sa? Kòman w konprann w anndan legliz, epi lòt la genyen l ap gaspiye, lòt la nan di, epi l p ap ba li, l p ap pataje avèk li? Sa pa lanmou. Sa pa lanmou. Se pou n kite lanmou Bondye manifeste anndan legliz la. Wi mè byeneme, si yon moun legliz la, ou bezwen genyen, se travay pou travay. Amen. Si, pa egzanp, frè Mister P, li genyen yon kichòy lakay li, li gen kichòy nan pòch li, men li konnen lòt sèvant lan, li pa gen anyen, fò pataje avè l. Donk sa se lanmou. Kòman yo rele sa? Lanmou. Men byeneme, legliz la fòk lanmou blayi wi. Fòk lanmou nan mitan nou wi. Fòk lanmou danse nan mitan nou wi. Fòk lanmou mache nan mitan nou. Se pou lanmou blayi jayi nan mitan nou. Ke Bondye beni nou. Wi byeneme m santi nou kontan nou rejwenn aplodi Sentespri nan lavi sèvitè a. Ale an pè ke Bondye beni nou. Hey Ley, ou rekonèt mesye a? Kote m rekonèt mesye a? Mesye a kanpe m sou wout mwen l ap fè m pale anpil. Enben ann ale piti. Hey, 2000 limena m pap pale avè w non. Jan misye frekan, ann ale Leyou. Woy, m pap pale avè yo, y ap pran kòz enpòtan yo. Yon timoun 1901. Li twò cho, si nou angaje fòk nou Se pa twò cho. Sa fèt non men nou pa mal pale pou mesye. Ebyen degaje w al pale men. Pa gen pwoblèm. Veye w pa pran patou men. Kouraj monchè. Monchè, sa m sa di la. Medam! Medam! Hey, sa w gen? Sa w gen, mesye? Zanmi w lan fin fè w vin fè tou?